Salye laprès pale, ekri e televize e an liy. Jodi a la, prezans nou la, nan konferans de près maten an, pou n pale de ensekirite k ap vale tèren an. N ap pale sitou nan depatman Sid, e gen ensekirite k ap vale tèren, gen sistèm bandi ke ansyen palmantè yo, ansyen gang dèyè enstale nan depatman Sid la. Jodi a la, se sa prezans nou la, vi de yon mach ke n ap fè demen si Dye ve, ki se vandredi 24 fevriye, n ap fè yon mach pou n pote sipò nou ak travay ke komisè Richemond ap fè nan jiridiksyon an, ap fè nan komin nan, ke nou twouve nèg isi, ansyen palmantè rat do kale isi, met nan tèt yo ke yo ka bòykote travay la. E jodi a nou ka wè l. E n ap di menm lapolis, n ap mande lapolis nan jou k ap vin la yo la fò yo reveye yo. Paske gen de espas estratejik, nou te konnen lapolis, nou pa wè lapolis ankò. Sa vle di ke si nèg yo pa vle bay sekirite, e fòk nèg yo mete tout yo menm jodi a la pou n gade kijan pou n sove jiridiksyon, pou n sove depatman Sid la, paske nou di sa ankò, nou redi l, nou p ap kite Okay, sa k ap rive Pòtoprens lan, sa n ap gade Matisan, sa n ap gade Kwadèboukè a, sa n ap gade Site Solèy, sa n ap gade nan Latibonit, jodi a la vil Okay pa ka konsa, e Okay se yon espas ki fyab, ke komisè Richemond ap fè yon travay ki enòm, k ap fè yon travay ki konfòtab, nou menm popilasyon, nou menm etidyan, inivèsitè, ti malerèz yo, nou tout nou regwoupe nou ansanm pou n di ke travay komisè a fè a se yon travay ki nòm, poutèt sa nou met tèt nou ansanm pou n di demen si Dye ve vandredi a, n ap fè yon gwo mach pou n di n ap pote sipò nou, n ap di ke ansyen politisyen rat do kale yo, ke komisè p ap fè wonn pòt, nou pa gen anyen pou n wè pou yo fè sa y ap fè a paske nou di yo. Si se yon bagay administrativ, nou pa gen okenn pwoblèm. Dayè misye pa siyen komisè gouvèneman. Men, si e sa nèg yo ap fè la pou etabli gwoup gang nan chak zòn nan vil Okay, n ap di nèg yo sètase e n ap di popilasyon an kale je l e n ap di popilasyon an nou gen yon sèl randevou demen maten, se pou n mete pye nou atè pou n di ke vil Okay p ap tounen Matisan, li p ap tounen Kwadèboukè e fòk komisè Richemond kontinye fè travay li, pa pran nan entimidasyon e pa kanpe sou travay ou. Kontinye fè travay ou, paske moun Okay avè w, moun depatman Sid avè w, e tout peyi avè w, paske w ap fè yon travay ki nòm, yon travay ki nòmal pou moun Okay, e moun Okay respekte travay ou a, e n ap di w rete fèm sou travay ou, pa gen anyen k ap fè w dewoute de wout ou. Èske w pale pou anviwon 250 000 abitan ki ozanviwon vil la? Nou pale pou tout nèt an jeneral, paske detan m ap di w sa, nou pale de tout 19 komin nan, 19 komin nan, 165 seksyon kominal la, menm lè tou, w ap wè komisè a, nan vide travay ke l ap fè, nan bagay k ap rive Tibiwon, se vre Tibiwon pa nan jiridiksyon l, men l mande komisè Okoto a pou l ba nou kout men nan sa k ap rive nan Tibiwon la, paske plizyè gwoup gang gentan etabli nan Tibiwon. Sa vle di ke jodi a la, nèg yo konn sa yo vle fè. Ansyen palmantè ki te depite. Ki non yo non? Ou pa gen non yo? Lè w pran egzanp de Francky Exilus ki te depite, ki te senatè de la Repiblik, jodi a, jodi a met nan tèt li, meyè fason li ka kraze depatman, li ka kòm rekonpans pou depatman, pou sa depatman fè pou li, se de gwoup gang li bezwen etabli pou l retire komisè Richemond, paske komisè Richemond ap fè yon travay ki enòm, k ap fè yon travay ki respektab, ki respekte tout moun, ki di ke nou pa nan gang, se swa w depoze oswa w repoze. Èske inisyativ sa se nou menm oubyen gen yon lòt sektè ki dèyè l? Se nou menm, se jenn gason, jan w wè m la, devan monopòl, paske jodi a la, ensekirite a la se yon bagay ki ap vale tèren. Jodi a la, pa gen okenn moun la pa ka al Pòtoprens. Jodi a la, moun nan Gran Sid, se nou ki viktim plis nan ensekirite a. Se nou Matisan yo vyole, se nou yo pran la, se nou yo kidnape, se nou yo ransone. Jodi a, nou met tèt nou ansanm kòm jenn gason, nou di, Si gon komisè k ap fè yon travay ki nòmal, jodi a m pa panse ansyen palmantè rat do kale, jodi a la se rekonpans sa pou yo ta ba popilasyon an. E sa fè nou menm, demen se vandredi a, nou met tèt nou ansanm pou n di nou bouke, nou pa kapab ankò, fò komisè a rete la, e n ap di palmantè yo la, se ase. Sa yo gen dèyè tèt yo a, li pa ka pase, paske popilasyon p ap pran l nan men yo. Avèk sa kòlèg la di a, e demen 9 è, n ap tann tout moun kwa kat chemen. N ap swiv boulva desann, n ap vire premye Gran Ri, n ap vire nan Monseigneur Maurice epi n ap vin stab nou sou plas Dam nan pou n vin di ke Okay p ap tounen Matisan. Komisè Richemond p ap fè wonn pòt. L ap ret la pou fè travay popilasyon an. Depatman bezwen komisè a, l ap la pou l fè travay li, travay depatman. Jis. Èske gen akizasyon ki mete sou do komisè a, k ap peze sou li? Èske akizasyon sa a nou rejte ou kòman? Non, e pa akizasyon, m ap di w sa. Se pa akizasyon k ap peze. Se vi de travay li. Jodi a la, anpil moun te konn neglije de li. Pa gen moun ki te konn si te gen yon rezo vòlè machin nan Okay. Se depi apre li fin arete patnè Leyogàn nan, ki bay yon pakèt enfòmasyon. E misye nan prizon Okay la la. Misye bay yon pakèt enfòmasyon, misye revele yon pakèt bagay. Se depi lè sa. Menm ministè a tou. N ap di ministè jistis la. Fè respè l. Fè respè l. Jodi a la si gon komisè k ap travay, m pa kwè nou menm ki kòm siperyè yerachik li, jodi a se presyon pou nou ta ba li. Jodi a la nou di tout sa k ap fèt yo, ke l se ansyen palmantè Do Kale, ke l se ministè a, n ap di fè respè l, kite komisè a fè travay li. Men ou lonmen non yon seri de palmantè, èske ou gen prèv paske ou lonmen non yo? Depi lè mwen nou pa ba yon enfòmasyon, se yon enfòmasyon ki jistifyab. De bòn sous. Li jistifyab.